fè m santi yon. Depi w gon ti boutèy nan men w, ou pa janm pap bwè ou menm. Monchè konsa ki gen frè m, si w ap pale avè m, pale avè m fò m ka tande chyen. Non, chak jou, chak jou, chak jou, chak jou fò w ap bwè, chak jou fò w ap bwè. Monchè, li pa bon pou nou non. Yo, e dimanch li ye yè. Non, mwen se dimanch li ye men se jou. Wè jan m fre nèg. Wè jan m fre. Djaz la? Djaz la. La abit. Djaz la e mwen menm. Wè. Wè ki zòn la ki nan Yo frè m, mwen jodi a la baz, e de chwa. M chwazi pou pran levanjil la menm. Levanjil? Wi. Si w tankou, si w konvèti, m ap konvèti. Men si w pa konvèti. Non, mwen menm, mwen m di w sa. M renmen l. E paske m bwè kleren, wè m jan m ye, jan m pwòp la la, ou panse m p ap pran levanjil la, manti. Pero, m poko prè. Wè jan m prè a, an m antre Leo, m ap di se a, m chwazi levanjil jodi a. M chwazi ba nanm mwen ba Bondye. Men ou menm poukisa ou pa chwazi pran levanjil la? Wè sa m p ap bwè kleren ankò. Ay, si m dejwe ou pa ka dejwe. Anben, m kontan tou paske ou ap bwè kleren, mwen m pa bwè kleren, mwen m. Non, ou pa sipoze bwè. Mwen se tòg mwen ye, ou konprann. Lè ou konvèti a m a konvèti. Lè ou, lè ou. Depi moun yo vin la, y ap pale avè nou, n ap ba yo valè, n ap ba yo bon valè. Non se bagay, m poko ka konvèti. M di w fò levanjil ou. Ou menm w ap ba yo valè, mwen m p ap ba yo valè. Frè m yo, Bondye beni nou. Amèn. Amèn, amèn. Jezi mande pou fè lapè, pou nou fè lapè avè l. Ti kleren sa frè, toutan m ap pale w di mete l, mete l on kote. Mete l on kote frè, depoze. Pran san Jezi pito. Pran yon ti dlo pou bwè pito. M pa swaf dlo. Nou pa swaf dlo. Si nou te swaf dlo, nou pa t mande. Sa nou swaf? La parole de Dieu nou swaf. Chè, manmi, ban m ba la. Pou m byen di w, m pa gen pwoblèm pou levanjil la. Wè levanjil la se yon bagay m renmen anpil. Men Pelo konnen fòk m prepare pou li. E sa fè m ap bwè ti kleren pou m ponpe pwoblèm ale. Apre sa, m fouye men m anndan levanjil la nèt. Epi frè m! Epi sa misye, m di misye, men l ap konvèti avan m. Rezon an, mwen menm, pou li ale m. Wi, m te ka konvèti vre, men ou konnen tòg pa kouri konsa sou bay yo konsa. Frè anm, jete tout bagay. Depi w gen Bondye nan ou, depi w gen Bondye nan ou, Bondye ou kite ou di Jezi, Jezi, mwen dakò pou m ret pou m pran la pawòl de Dieu la. Bagay sa fè m bliye. M konnen l ap fè w bliye, l ap fè w bliye. A chak fwa nou toujou ap di sa vre men. Chak moman w ap bliye, w ap bliye. Levanjil la nan tout bagay se yon bagay ki fyète li ye, yon fyète li ye, ou konprann? Kisa? De frè nou ye oubyen de zanmi? Nou byen. Se yon bèl bagay wi, se yon bèl bagay wi lè Bib an nou nan men nou, nou met kòl an nou, e pa vre nou met kòl, e pa vre? Kòl an nou nan men, nan kou an nou byen chèlbè, chemiz gran manch an nou, nou menm Bib an nou nan men nou lè sa n ap mache preche levanjil, kwè bèl bagay ye? Lè Bondye rele w lè w gade lè sa w parèt. Manman, m ap konvèti fò m tou marye. M pa gen pwoblèm ak sa cheri. Èske n ap ba w fanm nan èske n ap ba w fanm nan? Ay se pa nou menm k ap ba w fanm. Bondye ap ba w yon fanm, Bondye ap ba w yon fanm ou marye ou fè vi w. Nan legliz la m jwenn yon fanm. Non, gen sa. Paske ou pa ka fin kretyen pou pral pran yon moun deyò a pou marye. Ou konnen m nan mond la. Si m ap al legliz la, yon pye andedan, yon pye deyò, paske tòg mwen menm m pa kite wòl tòg mwen an pou legliz la. Kòman pye devan, pye deyò? Enben pye ap kase frè anm. Se pou mete pye a dwat pi l pa kase. M pa kite wòl tòg la pou legliz la. Kòman sa ye? Tòg pa yon jwèt. E vre? Kote m ap fè ti pale avè w la? Kite sa yon moman, pa bwè, pa bwè, pa paske m ap pale avè w la. Kite l. Ou sipoze, bon sa li ou sipoze mete yon kote nou pou pa menm bezwen wè si w ap bwè sa. Wi. E vre? Wi. Se pa vre? Di m non. Li ladan, li ladan tou. Li ladan tou? Li ladan tou pandan ke nou nan mond la. Di m kilè pou nou vini, pou nou vin priye pou nou, di m non. Pou Bondye chanje lavi an nou. Pou Bondye fè wout ake nou. Mwen pou ta di w kilè vre, mwen ta di w kilè vre, men. Tande, Jezi chanje lavi. Men tòg la, tòg la, tòg la m poko kite l non. Hein? M poko kite tòg la. Ou sipoze kite l pou Bondye achte lavi w frè an, pou Bondye prepare w. M pa fè 2 jou ladan l, m pa fè 2 jou nan levanjil la. Chè, ou sa k gen? Jodi a la mwen menm m pral pale. Tande, tande, tande pawòl la. Non, mwen pou m pral pale. Manman, Cheri. Mwen pawòl yo fè m plezi. Kè m kontan. Men, fòk misye konvèti avan m. Pa panse m ap bwè kleren ou di m sou non sa w di a. Non. M renmen levanjil la anpil. Ok. E m prè pou m levanjil. Ok, cheri. Men ban m yon ti chans. Silvouplè, rann mwen sèvis la. Ban m yon ti chans. Ok, cheri. M ap gade, m ap panse, lè m rive lakay m ap kalkile pou m wè si m ka konvèti ti mach. Ok, ki jou w ap rele nou? Non, m pa ba nou jou non. Ok. M pa ba nou jou, m pa ba nou dat. Ok. Men jis, lè m chwazi kit ay kleren an vre lè m bwè l. E mwen m m pa manje. Ok. Y ap pote l pote m byen, men fò mwen kout Li pa prete w byen, Li pa prete w byen. Oh, ok, ok. Pa bwè, pa bwè, pa bwè, pa bwè. E dènye bwè, dènye bwè. E ou fwa m ban nou desizyon. Ok, kòm zanmi m nan di pou konvèti, jodi a jodi ki jou? Jodi dimanch. Men l ap konvèti avan, wi. Jodi dimanch? Jodi dimanch. E si m konvèti jodi an la, èske zanmi m, èske w ap konvèti dimanch? M pa kwè jodi a. Anben m poko kwè. Bon, bon fin bwè kafe a. Jodi a yon dènye jou m bwè kafe a. Non, li menm li di w konsa l ap konvèti an, l ap konvèti. Ou vle m konvèti? Ou vle m konvèti? Wi, pa renmen Kris menm. Bye bye. Ou sipoze jete sa. Byen pale w. Byen pale w. Depi ale m ale. Paske zanmi m li ye si m konvèti jodi a fò l konvèti dimanch. Li menm li dakò pou l konvèti. Ou te di l konsa pou l konvèti a bon. Li dakò. Mwen gen chemiz, m bay chemiz. Li mèt konvèti. M ale. Bondye ap rele w. Bondye ap, kounye a menm nou pral achte chemiz pou mete sou ou pou konvèti. Bondye papa Letènèl di yon mo pou mwen. Lè m prè pou pran m, m ale. Anben nou poko prè non. Nou poko prè? E vre? Enben m ap, m konnen yon jou kanmenm Bondye ap voye nou vini. Bondye beni nou. Moun yo pa vle konvèti. Valè levanjil nou ba moun yo. Yo pa vle konvèti. Chak lè nou kontre ansanm avè yo, n ap ba yo levanjil, yo pa vle konvèti. Li pi vle konvèti ke lòt la. Men lòt la menm li vle konvèti wi. M pa konn sa k pase l. Bondye poko vle rele yo. Bondye, Bondye rele yo y ap vini kanmenm. Oh, e pa granmoun nan sa? Se epi bòkò a te ban m yon bagay pou m ba li wi, pou m mete pou li wi. Ou wè sa m prale la pou m al gentan al ba l pou m met poud la pou li. Sa w wè, ba m. Mezanmi, depi avan yè, sèl mwen ki nan lari a. M nan tounen misyonè, m pa wè pastè, m pa wè yon moun. Paske i fè inè, fòk m ale lakay m, m pa pastè, m pa da misyonè, m pa dyakonès yo, fòk m ale lakay yo pou m konn sa yo gen nan moman. Ban m ale. Vit! Al tann poud la la pou manzè. Manzè frekan. Jan w tande yo. Eh, atansyon, ou konnen bagay sa frajil. Yo nan kote, yo pa vle kite moun dòmi, epi konnen ap vin bwote manje. Mwen m ap koute kiyès. Ranje kò w. Pou m wè si l pap tou tonbe sou fas la. Merde moun. Bondye m nan agoch, Bondye m nan adwat, Bondye m nan devan, Bondye m nan dèyè. O, mwen la nan mitan yo, mwen p ap pè anyen. Bondye m nan agoch, Bondye m nan adwat, Bondye m nan devan, Bondye m nan dèyè. Bondye m nan, oh, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Bondye m nan devan, Bondye m nan dèyè, Bondye m nan agoch, Bondye m nan adwat, Bondye m nan devan, Bondye m nan dèyè. O, mwen la nan mitan yo, mwen pa pè. O, mwen la nan mitan yo, mwen pa pè. O non de Jezi! O non de Jezi! Pou sa m danse anwo, m danse anwo. Bondye m nan devan, Bondye m nan dèyè, Bondye m nan agoch, Bondye m nan adwat. Mwen la nan mitan yo, mwen pa pè anyen. Bondye m nan agoch, Bondye m nan adwat, Bondye m nan devan, Bondye m nan dèyè, Bondye m nan devan, Bondye m nan dèyè. Sitwayen, Bondye beni w. Kòman w ye? Anfòm. Ou la? Ou chita yon kote? Ah, m ap bwè ti gròg mwen la. Vre? Yon jou chita fèt konsa? Ah, ok. Depi nèg ap bwè ti gròg, ou pa tande koze. Ou rete trankil. M kontan wè w anpil, wi, frè m. E mwen tou. Se vre. Men jan m kontan wè w la, m pa kwè w kontan wè m konsa anpil. Konsa. Paske m ta renmen ou ta nan menm, nan sans, menm jan m ye a. Ou ta menm jan avèk mwen, menm kote pou n t ap mache, nou t ap plis alèz. Nan ki sans? Ou mete, ou pas mete ansanm ak bout pantalon oswa kòman? Non, petèt ou ta, m ta renmen ou ta vin yon moun nouvo, menm jan ansanm avèk mwen, paske mwen m se yon nouvo moun. Sa gen anpil kalkil ladann la wi. Kijan ou yon nouvo moun, mwen m pa non. Ou nouvo, mwen m pa nouvo. Non, ou pa nouvo. Nan ki fason? Fòk ou ta fèt yon dezyèm fwa. Ki diferans li ye? Fòk ou ta fèt yon dezyèm fwa. Kijan ou ta vle fèt la? Bon, m ta renmen ou ta aksepte Kris kòm mèt e sovè w. Se vre? E kijan pou mwen di non konsa? Paske, e sa m distrè menm. Si tankou m aksepte Kris, m pa ka distrè m ansanm ak sa. Bon, nan Lik 18 vèsè 27, Labib fè w konnen pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Sa ou menm, ou menm pou panse pa w, ou ka pa ka kite. Men ak pouvwa Bondye, w ap kite. Fè mwen. Wi. Sa. Ay tout sa. Si m aksepte Bondye, yo p ap vle pou m bwè. Ou va jwenn plis yon bagay ki pi konsekan ke sa. Paske ou wè sa la, sot la ou bwè sa la, bon, li ka fè w, menm sandal nan pye w ka mache nan lari a, ou ka bliye l nan lari a, lè w bwè bagay sa a. Paske bagay sa a, li ap dekontwole w. Se pa mwen. M abitye bwè l. Paske e tòg mwen ye. Ban m bon ti kal pandan w ap pale a. Wi, yon sèl bagay pou ta bwè. Pou ka vin nan sans ou, se sèl lè ou bwè le non de Jésus Christ, ou bwè san Jezi Kris ki demere anndan. Pou ta vire menm kote, lè w nan plas mwen, oh, Bondye beni w. Amen. Ou anfòm? M anfòm, m anfòm. Mwen vin ak ti malfektè sa. Mesye, kounye a mwen vin parèt devan m pou ofri m levanjil bagay sa. Jezi Kris renmen w anpil wi. Ki dyab pase nou? Vin pale de yon zanmi. Levanjil, mwen m ap bwè ti gwòg mwen la, m chita m ap bwè ti gwòg mwen. Vin pale de yon zanmi. Yon zanmi ki p ap janm lage w. Menm kèlkeswa manman te mèt lage w, papa te mèt lage w. Men zanmi sa p ap janm lage w. Depi w wè m, ou wè Jezi Kris. Paske mwen se yon sèvitè Bondye. Ah, ou rekonèt misye? Oh, m rekonèt ti sosòl la wi. Pou la premyè fwa m wè misye wi. Jounen jodi a, gade. Wè paske w pa gen lespri Bondye nan ou. Wè si w te gen lespri Bondye nan ou. Franchman, m panse si w te gen yon bagay pou fè, ou pa t ap anmègde moun. Wè si w te gen lespri Bondye nan ou, ou pa t ap janm di sa w di a. Kòman sa? Sa k te Bondye a? Sa k te Bondye a? Wi. Wè si w gade, pran ti segond. Fèmen bouch ou epi pa rale souf ou pou wè. Pou wè kiyès ki Bondye. Sa se koupe? Azla, ou gen Bondye ou menm? Bondye a, wi. Han, men. Kote Bon, m konnen di ti malveyan ye. Ou wè li, tann w ap respire, se Bondye ki fè w gras, tande. Wè misye byen sanble yon ti malfektè mesye. Asepte Kris nan lavi w, tande. Tande, ou aprann pa padap. An Ayiti yo la ou padap, ou ye blan. Ou nan chanprèl? Nan chanprèl misye ye. Wè mwen menm? Bon lougawou. Non, si pa nan chanprèl li konnen nan rara pa. Mwen se yon sèvitè Bondye. Sèvitè. Mwen se pitit Bondye. Voye ki pou pòt pawòl la pou jodi a. Ou mwen se kreyati Bondye. Paske anvan pou ta yon pitit Bondye fòk ou ta fèt de nouvo. Nenpòt sa l fè l ap pale la wi. Fòk ta ne de nouvo. Poud yo pa fout ou pou yo vide w atè. Fòk ou ne de nouvo pou ka vin pitit Bondye. Se kreyati Bondye. Fon kout kleren fò m pale avè w papa kaka. Pral pale avè w papa kaka talè. Bon kout tande. yon ti bagay, paske. Kounye a la, ban m pale avè w. Aye pa m nan sa. A di la pa gen anyen pou fè menm. Bon, jan m pale avè w la menm. Chak ou wè moun kanpe moun sou wout radote. Non, e Jezi Kris ki voye m anonse la bòn nouvèl la. Ki bagay Jezi Kris la? Pa gen tan ankò. Kilè? Pa gen tan ankò. Kilè Jezi ap vini? Ou wè tan pa anlè a? Ou wè jounen jodi a. W ap mache, mete yon rad wouj sou ou, kòm ma di se. E ou menm? Lara. E ou menm? Ou la, ou ble. Ki diferans sa e sa? Ki diferans sa e sa? Rad sa byen fè m byen. Ou kapab yon bon sèvant Bondye, adore Bondye. M byen renmen rad la. Wè lè m a rad la. Wè jodi a. Wè jodi a, ou pa vle aksepte Kris. Yon lè w ap bezwen. Monchè, se pa yon mwen m pral pou ale la mwen. Mwen se grangou m pral pou ale. Ebyen yon vye bib nan men l ap mache fè makak. Wè bib sa la, nan men w la. Jijman? Wi. Kote, Jijman ki sa? Gade bib la nan men misye non. Prete, prete, prete. Lapawòl Bondye ka pran dife nan men w. Gade l ap pran dife a. Bon, man, li pa pran dife. Gade. Li pran dife non. Wè li ka pran dife nan men w. Sa e lapawòl Bondye li ye. Gade mesye dam. Kisa Bondye make ladan la? Pa gen tan ankò pou Jezi Kris retounen. Gad zo figi nèg la mesye mwen di nou zo. Rabèl, rabèl. Mwen mwen chapote misye anba kalòt la. Radote devan m la. M ale, m ale, m ale. Chak lè ou wè nasyon leve kont nasyon. Frè m ale. Jezi Kris pale pou l retounen. M pa ka tande w la, m pa ka tande w la. Ou menm si w ap tande m, m pa ka tande w la. Ale, ale. Dakò, w ap vin ak Kris. Ok.